la, mesye, m fèk sot chanje kabrit yo, mesye, m pa jwenn pyès nèg pase nan ri a, mesye. O, o, men ri sa pa gen nèg vre, mesye. Gade kaka, mesye, m pa sou anyen menm jodi a non, men. Kyèt, gade yon patnè k ap vin anlè a, mesye. M pral likid dezame m piti. M ap bay ki sou li. Chet, gad jan m gen chans. Pou m ap pase anlè a, pou yon nèg nik rele m, yo piti, men valiz sa. M gen chans anpil wi mesye. Bon m ale, m mache o. Ou kwè konn plen kabrit mare la mesye. Mèt yo gentan vin pran yo. Li ta fè m ta vin dèyè pa m yo wi. Ah yo nan manje m. Yo piti m ba lo min. Yo m ba lo min. Sogi, Sogi, Sogi. Sa m genyen men? Ou bay wap bon m wi. Nèg kaka m di w m ba lo men. Èske ou bay wap bon m? Gran chèf, gran militè men rele w, nèg k ap travay a li men. Menm, menm. Sa k genyen, sa k genyen? Sa genyen nan men w li ye frèm. Ou poze tèt frèt men? Wi. Sa fè w fre konsa men? Tèt mwen frèt frèt. Lekòl poko ouvè, sa pa di m e lekòl ou pral la. Monchè tonton, jodi a e jou chans mwen li. Èske se yon bagay w ap ban mwen? M p ap ba w anyen papa, m mande w yon kesyon m poze w. Wi. M wè w byen fre, ou byen fre. E glas mwen ye? Vire mwen, vire mwen. E glas mwen ye? Ey, ki bò bèl, ey gade kaka mesye. Ey, e pa valiz sa m te wè nan men bayakou anba a k ap pele, k ap pele twalèt, lage nan twalèt Magali anba. Ki valiz? Valiz sa wi papa. Ey! Si w te wè, si w te gen je nan mouda tèt ou baz, ou t ap wè jan valiz sa sal menn. Si w wè si w te gen je nan mouda tèt ou, Talè, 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 talè. Bon m raple m. Kiyès ki te ban m valiz sa? Kyèt mesye, gade yon piti k ap vin lòt bò, mesye. Valiz sa bon pou piti a vre, mesye. Ay, epi konnen dat lekòl li prale, piti a, m pa kwè piti a gen valiz. Valiz sa bon vre pou piti a. M ap kite pou piti a. M ba lo men, ho, on kado m ba w men, on kado papa. On kado? M gentan konnen dat lekòl la pi papa. Men wi papa. Sa w konnen menm, m fè w kado, m fè w kado. Talè, talè, ou fè m kado. Ki travay ou fè ou menm? Nan nwit m travay. Ki lòt, nan nwit ou travay? Nan nwit m travay. Nan nwit ou travay? Nan nwit, nan nwit. Se sa k fè m pa. Di moun si m ba w valiz non. Non, m p ap di moun sa. Men ok. M ale. De kaka mesye. M serye ata. Yo m serye. M si tèlman sere men, yo toufe m demen si Dye ve men. Yo sere m demen si Dye ve men. Yo jis yo chofe mi men. Si tèlman m sere baz. Yo, se mwen ou menm si w te gen je nan mouda tèt ou, ou t ap lage l atè a, w al ale lakay ou. Valiz sa wi. Woy. Ann kite kantik ann pran kiyè. Valiz sa w di m on bayakou te wè l nan men l. Wi men n ap pele twalèt. Epi pandan m ap pase anlè a men, on ti patnè men ki on bonè nwa. M pa chonje, on ti mayo vèmisèl, on pantalon e kijan? E Samson sou li menm. Li menm ki ban m valiz la wi menm. Li menm? Wi, m di w baz. Enben men m p ap ka fè anyen pou valiz la non. M di w baz, si w te gen je nan mouda tèt ou t ap nik lage l atè. Ou konnen, sa w konnen kankou. Ou pa bezwen fè kòlè non men. Ou mèt mache. Ou wè sa m ap di w la? Mache, m pral regle yon bagay anba la. N ap wè ankò. M pral regle yon bagay tande men, w atann mwen pi wo a la. M ale, ale, m pa vle. M ap vini. Gade kaka mesye. Ti jèn nan panse, li panse l ap pran mwen. M te fout tou pa gen valiz pou m al lekòl. M te ka tounen gade m ap fout tounen dèyè valiz la. M ap fout tounen dèyè li mwen. M ap fout tou gen valiz pou m al lekòl. Fout tou gen valiz. Mwen ka san reflechi piti. San reflechi m ap fout tou, m ap fout tou gen valiz pou m al lekòl. Jodi a. M ap fout tou gen valiz pou m al lekòl. Wi mesye, gade yon bèl valiz mesye Letènèl dezazarèt voye pou mwen. Kisa, sa w ap fè avè l la? E pa valiz sa w di m e nèg bayakou k ban mwen nan? Epi kounye a e vòlè w te bezwen vòlè l menm, gad jan misye ye. E pa anyen m t ap fè non men. Se gade m gade, m t ap gade anndan l pou wè si l pa gen twalèt ladan pou m t al tire ladan. Vòlè konsa!